Mwen bay ti mesye sa yo tèlman fè m mal baz. Tèlman fè m mal, yo fè m mal, yo fè m mal. Depi yè m pa ka manje sè m. Depi yè m pa ka manje, m pa ka bwè a no jou. Depi yè a jodi a, m pa manje se fimen sigarèt, bwè koka, fimen sigarèt, bwè koka sè m. Paske lè yo ta pral deplase a 3 zè di maten, yo konnen n te kot chèf la, lè nou te dòmi vilaj. Chèf la di yo non pa ale wi. Yo di yo non pa ale, chèf la di nou pap ka pran Ti Jojo vre. Epi yo efektivman pou yo pa tande non sè m, ke bakòp Kevens pran bal, Bouboul mouri, Lanis mouri, pifò nèg yo nèt, nan menm nèg ki te sot Kanaan vin nan goumen, tout mouri nèt. Nèg ou wè ki mouri nan ti bis yo, e nèg ki vin bay ranfò ki soti kay Ti Makak, tout mouri nèt, tout 12 nèg yo, tout mouri nèt pitit, tout zam deyò, ah pitit. Moun pa ka al nan vilaj ankò, cha k ap bay pwoblèm. Moun pa ka pase, men Matisan la, m pa ka fè yon pòt pou m al nan vilaj, pitit, m al sekwe kò m.